chanèl YouTube mwen an jodi an. Se Nino Love ki antre lakay ou pou yon lòt videyo, ok? Si w nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan e pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou konnen sa m ap di yo la ka itil, ok? E ou menm ki deja sou chanèl lan ki ap sipòte m, mwen di w mèsi deja paske ou abòne ansanm avè m. Pa bliye toujou bay videyo m yo yon like, konsa w ap toujou ankouraje m pou m toujou pote videyo sa yo pou nou. As pou kòmanse, premye kote mwen pral ba nou an, se West Case, I'm gonna put it here instead, ok? Se West Case Wholesale, ok? Sa se premye kote an. Toujou konseye nou tou achte yon grenn, ok? Mande pou yon sample oubyen nou wè website lan, achte yon grenn pou nou make sure se kalite cheve sa n vle an, ok? Anvan pou di w pral kòmanse vann li, w al achte yon pakèt, epi lè w vini li pa kalite w vle an, ok? Toujou achte yon grenn, yon perik, yon wig, whatever, ok? Ok, toujou achte yon grenn, konsa w ap ka konnen kalite cheve an si se sa w vle an. Case.com nan, ok? Sa se website lan jan m di nou an. Kòman w ale ladann pou w achte, sa se tout sa y ap vann yo, ok? Men ou menm lè w ap achte, ou vle pou w ale nan sa ki di wholesale. Wè kote ki di wholesale la, se la pou w achte. Paske si w al achte kote yo vann pa grenn, se tankou w ap achte nan men moun, se tankou w ap achte pa grenn, men pri wholesale lan pa menm jan ansanm avèk pri lè w ap achte pa grenn, ok? So, toujou chèche kote ki ekri wholesale, n ap wè la yo. Epi la di wholesale. So, se lè w vle klike pou w achte wholesale ki p ap menm pri ansanm avèk pri lè w ap achte yon grenn. Ok, guys? So, make sure se la w klike. Ok? Konsa, shipping nan trè rapid, ok? 3 a 5 jou, ou sipoze gentan jwenn cheve an, ok? So, ou ka kontakte yo, ekri non, email, telefòn ou, ki peyi. So, pou moun k ap mande m èske ou ka achte Ayiti tou, tankou se la w ap chèche pou wè èske yo vann Ayiti, ok? Èske nou wè Ayiti la? Men Ayiti, so konsa w ka di se Ayiti w vle, yo menm kounye a y ap kontakte w pou yo di w konbyen kòb l ap koute w, pou se Ayiti w ap achte pou voye l ale, ok? So, sa se yo ki ka ba w repons konsa de Ayiti, ok? So, ou ka register, ou ka toujou register ansanm avè yo avan, epi konsa w ap gen yon account ansanm avè yo, epi jan m di nou an, toujou ale nan wholesale. Men, si w ap tcheke yon grenn, jan m di nou an, ou ka toujou ale, ou tcheke yon grenn, epi konsa pou tcheke kalite a. Ok, guys, sa se pou West Case lan. Kounye a, ann ale pou menm gen WhatsApp nimewo yo. Ok, guys, si nou ta vle ekri yo sou WhatsApp, ok, yo gen WhatsApp yo la. Jis ekri yo sou WhatsApp pou pi fasil pou nou. Nou ka toujou ekri yo sou WhatsApp. Ok, guys? Dezyèm nan se Major Virgin Hair. Major Virgin Hair, ok? Atis yo, yo achte la, ok? Paske yo gen bon cheve tou. Pou WhatsApp nimewo yo, trè fasil ankò, m gen WhatsApp yo pou ou, so men WhatsApp nimewo an, ok? Tcheke WhatsApp nimewo yo, epi ou ka ekri yo. M espere ke nou gen yon ti anglè kanmenm pou nou kapab ekri yo, pou nou konnen. Oubyen nou ka jis ale sou website lan, epi tcheke pou nou wè kisa yo genyen. Ok? Twazyèm kote an, se beautyforever.com. Beautyforever.com. Ale sou li, make sure nou wè kote ki di wholesale, ok? Ki di wholesale, konsa ou p ap peye menm pri yon moun ap achte yon grenn. Make sure se sa w fè, ok? Forever.com, ok? W ale la, w ale sou website lan, sa se tout cheve yo gen, ou kapab wè, ok? Men pa bliye, pa achte yon grenn konsa, ok? Ou pa ale pou achte yon grenn konsa. Ou ale pa anba nèt, kote ki ap di wholesale, ok? Anba konsa. Wholesale. Ok? Epi konsa, w ap ka jwenn pri y ap ba w pou wholesale la, ok? Ou ekri non ou, email ou, telefòn ou, epi ou di kisa w bezwen, kisa w vle achte, epi shipping, tout sa, ok? Sa se WhatsApp yo. Ou ka jwenn WhatsApp yo la. Ou ka chat ansanm avè yo live tou, menm kote an yo ka toujou reponn ou. Oubyen nimewo telefòn yo, oubyen ou ka email yo, ok? So, sa se sa yo gen, yo di w ki nan wholesale, ok? Konsa m ankò ki se affiliate. Kisa ki affiliate la? Affiliate la, ou pa bezwen achte nan men yo, ok? Ou jis fè piblisite pou cheve an, epi nan nenpòt sa ou vann, ou gen yon 8%, ok? 8% oubyen l ka plis oubyen l gen dwa pi piti. Chak lè yon moun achte cheve sa, y ap ba w yon kòd, tou sa. Epi konsa w ap ka fè affiliate lan ansanm avè yo. So, ou gen pou sign up, ok? Lè w sign up ansanm avè yo, yo gen pou yo voye yon kòd ba ou. Epi lè w ap fè piblisite pou cheve an, epi moun nan itilize kòd ou an pou di get. W ap di moun nan itilize kòd ou an, lè yo itilize kòd ou an, y ap jwenn pousantaj off. Konsa lè cheve an vann, epi ou menm w ap gen pousantaj pa w ladan. So, sa se WhatsApp yo, ok? Sa se WhatsApp. Ou se WhatsApp, ou ka ekri yo sou WhatsApp tou, tou sa, epi konsa w ap ka jwenn enfòmasyon ou gen bezwen. So, yo nan biznis depi ane 2015. So, yeah. M swete ke fason sa ka ede nou. Yo gen yon pakèt bèl bagay, guys. Yon pakèt bèl cheve, ok? Yo gen headband tou, you know. So, yeah. Yo gen fo. Katriyèm kote an, right? Katriyèm kote an, se bebosshair.com. bebosshair.com. Ok? Senkyèm kote an, se ap tedhair.com. Tedhair.com, ok? Tcheke website lan, konsa w ap ka wè sa yo genyen an, si se sa w vle, si se sa yo vrèman ki nan gou. Epi sizyèm kote m ap ba nou an, ki se vietnamhair.com. Vietnamhair.com, ok? Epi setyèm kote an, right? Setyèm kote an, ki se kote Blondie achte, ok? Nou ka konn bon cheve Blondie yo, ok? Bon kalite, yo trè chè. Pa bliye, biznis cheve se yon bagay ki chè anpil, ok? Si w ap achte bon cheve an, l ap koute w anpil kòb, sa ap koz ke fòk li vann li chè tou. So, e moun ki bezwen bon kalite cheve an vre, l ap peye pou li, ok? Dènye kote an se immortalvirginhair.com. Do I say it right? Immortalvirginhair.com, ok? Yo gen bon fo cheve. Bon fo zye. I mean, bon fo plim zye. Right? Or should I say bon fo plim je? Kreyòl la nyè, timoun. Ok, yo gen bon fo plim zye. Ok. N a chwazi sa k fè nou plezi, ok? Bon fo plim je, bon fo plim zye. I don't know. So, yo gen bon bagay. Bon bagay, jan m di nou an, se la Blondie achte. Mwen prale sou website sa ansanm avè nou, ok? So, Ok guys, sa se sou website lan mwen al eseye moute ansanm avè nou, ok? Sou Immortal Virgin Hair lan, dènye sa m te ba nou an. Sa se kote ou ka chat ansanm avè yo live, si w ta vle sa. Men nou pa bezwen chat ansanm avè yo live nan moman, ok? M kwè nou rekonèt vizaj sa, right? Nou konn moun sa. So, kounye a, ou ka tcheke pou wè sa yo genyen. Men m ta toujou konseye nou kontakte yo pito dekwa pou nou pa peye pri n ap gade la yo, pou nou pa peye menm pri ansanm avèk yon moun ki ap achte yon grenn, ok? Sa se tout lòt bagay yo genyen anba ou ka tcheke, achte ansanm avè yo, ok? So, ann tcheke pou nou wè konbyen y ap vann sa yo, pou nou wè pri an, ok? Yo di y ap vann li a 3 dola kounye a, m konnen gen moun k ap vann bon fo cheve, bon fo zye, ok? Y ap vann yo 12, ann di 15 dola, sa pral depan paske bon kalite an li koute chè, ok? Si w ap achte 500 tou, li koute 6 dola, men nan moman yo gen yon sèl, ok, li a 3 dola. Ou ka fè kalkil lan pou wè a 3 dola, si ou menm a konbyen w ap vann li pou ka fè benefis. Kounye a, ann tcheke pou nou wè si w ap di w ap voye Ayiti, ok? Kounye a, ann chèche si nou wè Ayiti. Ok, n ap gade si nou wè Ayiti parèt la. Yep, Ayiti parèt, ok. Apre sa, li pral moutre w, li poko ka parèt kote, sa yo pa pati Ayiti. Ann retounen, ok. Ann retounen pou nou ka retcheke l ankò. Ayiti, make sure nou remete l. Ok, Ayiti. Epi, ann retcheke ankò pou nou wè si l ap moutre nou tankou, ok, bon, mete Port-au-Prince avan. Port-au-Prince. Epi m panse konsa li pral ka ba w rejyon oubyen state lan ki kote w ap voye l. Ayiti pa gen postcode, vrèman, m pa kwè. Ok, ou gen Artibonite, sa pral depan de kote. Port-au-Prince, nou konnen li nan zòn west, so nou pral chwazi zòn west pou Port. Ann eseye pou nou wè, m pral eseye antre non m, m pral eseye antre yon adrès Ayiti pou m ka wè ki opsyon l ap ban mwen, èske l ap kite w vrèman check out. Men m panse l ap pi bon si ou menm ou tcheke yo, pale ansanm avè yo, ok. M ap jis eseye yon adrès, mwen pa vrèman gen youn nan tèt mwen, sa se kote m te konn rete, men m pa fin sonje l egzakteman, ok. Nan zòn west, ann di kounye a, ann check out, ok. Village Solidarité, rue, m pa sonje ri an, ann di Benjamin. Wi, n ap rete Benjamin paske m pa sonje ri an vrèman kote m te rete an. Epi kounye a ann di ann check out pou nou wè si y ap kite nou fè l, ok. Men non, se adrès sa mwen vle itilize, kontinye. Ok, yo di m li pa disponib, li pi bon pou m tcheke yo. W ap tou kontakte yo la, ok. Ou tou klike kote pou kontakte yo a, men nimewo telefòn yo la, asireman ou ka ekri yo sou WhatsApp, ok. Epi la ou ka ekri, ou di yo. Ok guys, so ann eseye ankò. Ann di ou vle itilize yon lòt adrès pou Chili. Ann di se Chili ou ta renmen voye. Men m p ap eseye retcheke sa ankò. Men ou ka toujou eseye tcheke sa paske m pa gen pyès adrès Chili vrèman m ka mete nan tèt mwen pou m di m ap eseye l. So ou menm ou ka eseye mete adrès. Ou ka eseye mete adrès Chili epi la ou ka di konsa, I want to ship to Haiti, ok, I would like to ship to Haiti, or I want to ship to Haiti. Ou ka di how long it's gonna take, ok, and how much it's gonna cost. On moun sipoze kontakte w de sa, ok, yo sipoze kontakte w, y ap di w pri an, y ap di w si yo voye Ayiti oubyen si se Chili, ou ka ekri sa tou, ou di ou vle voye Chili, epi konbyen kòb sa ap koute, epi konbyen tan l ap pran. Ok, epi konsa ou jis voye, submit li, epi yon moun sipoze kontakte w. Men yo vrèman gen bon cheve ki vrèman bèl, ok, bon kalite. Se sa k fè m di w, si yon moun bezwen, l ap peye pou li. Sa se pou affiliate lan, ok. Si w vle kreye affiliate account lan ansanm avè l, jan m di nou an, ou pa bezwen achte cheve a an gran kantite nan men yo, ou jis anrejistre, ok. W ap wè kote ki di register for an affiliate account, y ap voye yon kòd pou ou. Kounye a lè w fè piblisite pou cheve yo a, yon moun achte, ou di moun nan itilize kòd ou an, lè konsa, lè sa moun nan li menm li peye, ou menm ou jwenn yon pousantaj. Yo ka peye w pa pay, yo ka peye w a PayPal, yo ka peye w a chèk, oubyen bank account ou, ok? So, se konsa y ap ka peye w lè w fè affiliate lan ansanm avè yo, ok? Yo gen bon kalite cheve, guys. Nou ka eseye tcheke yo, kontakte yo, epi konsa w ap ka konnen vrèman kisa pou fè, ok? Men cheve yo vrèman, vrèman de bòn kalite. Ok, guys, so mwen espere videyo sa te ede nou nan yon sans nou a eseye. Pa gen anyen w ka fè si w pa eseye, ou p ap janm konnen sa w ka fè, ok? Se lè w eseye, w ap konnen nan ki nivo ou kapab. Ok, guys, so m espere videyo sa ede nou nan yon fason.